nèg sa yo, menm nou isi. Oh shit! Gad 3 bèl medam mesye. M pa regrèt ou te vin pale avèk mwen. Men medam, nou pa di kòman nou rele nou e kòm se ki chemen an, kòm nou wè nou nan wout nou. Mwen se Lou, non pa m se Bea. Mwen se Betsaïda. Bon, mwen menm se John, bon, m byen kontan, ou menm ou se Betsaïda. Jodi a la m al nan baz la paske m wè medam yo ap pran pòz ke mari yo fidèl avèk yo. M pase nan baz mwen la, m pral nan baz la. Di m non pitit, m pa t vini non. Anpil bagay. Sa k te genyen? Sa w di m? Hey, sa k pase menm? Timoun sa yo tèlman ap goumen nan sal sa pou gason sèlman. Mwen menm fakilte sa sot 2 ane sa, se sou gason sèlman l baze. E konsa yo ye wi. E afè gason ap regle sèlman. Oh, medam. Oh, medam, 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 sa k gen la? Oh, sa k gen la? Oh, m pa janm wè nou. Nan baz, depi nan baz nou ye. Ou fre wi. Sa ki te fre dèyè? Bon, oh, la konsa. Oh, oh. Sa k gen la, sa k gen la menm? Oh, sa k gen menm? Jan m pa janm wè nou nan baz menm. Oh. Sa k regle, sa k regle? Sa k regle, n ap byen viv. Mari nou ap jere nou byen, wi, nou anfòm, nou anfòm, nou anfòm sa. Nou anfòm, nou anfòm. Jan m wè la ou menm, mari w p ap jere w. Ki bagay mari sa? Sa vle di nou menm nou renmen mari nou? M pa gen mari non mwen menm. Mwen renmen mari. Pase m ap pase. Renmen? E fou w ap fou mwen la, tèlman m renmen. Sa di m la? Mwen renmen pa m nan amò amò. Ki bagay renmen amò amò sa? Medam, sa n panse de jenòm nou te kwaze avan yè la? Ah, m pa menm enterese de jenòm sa menm, li sanble yon bon vagabon. Uhmm, depi jan m te wè w t ap gade l nan je a, m te wè w te enterese. Ah, ann kite sa pitit. M konnen w t ap toujou di ann kite sa. M te dwe kontinye toujou. M konnen non, w t ap toujou di ann kite sa. M konnen w. Hey, Dayou, sa n ap fè jodi a la pou n manje? Bon, se pa yon bagay m bezwen pale de manje paske manje pa enterese m. Se pa yon manje p ap fèt. Bea, tande. Nan kisa w ap antre m la? Oh, ebyen n ap fè kò sou mwen. E mezanmi nou ye? Oh, sa k gen la? Sa k gen la menm? Bay moutwèl ou menm non, sa k gen? Sa k gen la? Ou konn kout la manman? Ah, ou konnen, m soti anba nan ti sèvis biznis lan la, m wè bagay yo a pa bon, m sot ba l bon bagay. Bagay yo bon nan men w? Ah, ou konnen fò n jere sa. E ou k ap byen pase wi. Ah, ou toujou wè moun ap byen pase ou menm. Oh, nèg parèt la, e nan bòt mwen yo pran yo distrè yo sèlman wi. Ah, bòt la bèl vre wi. Pale avè nou de manje, nou pa konnen madam yo di madam manje ou pa enterese moun ok. Ebyen dayè bon m fout ti kouche mwen menm, nou kòmanse pale twòp nan tèt mwen la. Menm mwen menm m toujou pale twòp nan tèt mwen. Ebyen mwen menm m pral achte manje pou m manje, m manje. Vas-y ma belle. Si w vle. Dakò. Kòman tout moun distrè de abiy? Oh, Wi, sa n li gen? fre wi. Kote w soti menm an palan de sa? Pitit mache m ap mache ou konnen mwen renmen nan lari a menm mwen. M ap chache. Kisa w ap chache konsa? Mari moun jodi a jedi l ye. Ah, bon m pa menm wè kòman m pral rantre ladann menm. Ah, ou jedi Ou konn kijan pou Sèlman nan ti relasyon pa m nan. M pa menm konnen menm ah. Ah, m pa prete non, m pa prete. Bagay pa w sa. Bagay pa m sa. Ou gen mari ou menm? Si m gen mari, m fyè de mari m. Ah, medam, kite diskisyon nou an, m rive lakay mwen. Oh, m ap ale. Ebyen lage pye w nou la pou nou pa ret nan baz ou menm. M pa ka rete. Ya. Dakò. Mwen kesyon de bagay John sa, m wè l vini pou l zanmi nou tout. Men m byen wè se dè mennaj li vini, l byen vakabon mwen m pa enterese de li non paske m gen mennaj deja. Ou menm k ap pale, ou menm ak Betsaïda, nou konn ba nèg legen nou menm? Kite m prale pito. Petèt e mwen menm. Mwen m pa sou sa non. Sitou ak bagay fakilte m nan m pa vle betize menm. Ou byen fè pitit. E sèl ou menm ki ladan l? Pa janm ka kwaze a ti medam yo ankò. E m rele lòt m bezwen nan telefòn li pa vle pran. Franchman, Bondye genlè pa renmen m, enposib. E fi an bèl, fi an nan may mwen. Epi tou, e pa sèl ou menm ki nan fakilte a, e nou tout ki nan fakilte a. Epi ann kite bagay sa tou. E jou m kwaze a fi sa ankò, m pap ba w manti, m ap met nan vi l. Paske m ap domine men fi an bèl, fòm fi an bèl blak. Ann kite sa timoun. God, ou pa bezwen ofri m plis ke sa. Annik fè m posede fi sa. M ap santi m, m ap santi m kòrèk. M ap santi m kòrèk. Woy! Oh, sa Bea gen la? Bea? Bea! Bea! Betsaïda al pran ti dlo, al pran ti dlo. Bea! Kòrèk. Betsaïda. Mezanmi Bea, Bea, Betsaïda wi, vide sou li. Bea, Bea. Ede m leve l, ede m leve l. Mete l kouche byen wi. Kouche la. Bea, Bea, Bea. Bea. Ok, l kòmanse pi bon, l kòmanse pi bon. Ok, sa m ap fè kounye a, kisa m ap fè? Pran telefòn nan pou rele l. Bea. Ok, l kòmanse pi bon. Alo tati, m anfòm wi tati e ou menm? Wi se Bea wi maten an m wè ki gen yon maladi ki pran l, yon kriz ki pran l. Wi pandan l chita l ap pale avè nou lè l kanpe epi l tonbe. Ebyen ok tati pa gen pwoblèm m ap fè sa. M anfòm wi kokot e ou menm? Mwen la cheri m, kòman lòt moun yo ye? M gen pou m vini an wi, m ap vini demen si Dye ve. Enben ok, m ap vini, w ap vin chèche m? M fè pi byen wi, m anfòm. Betsaïda! Humm, e lè w vin sere pou pale ansanm avèk nèg. Wi, l ap fè efò wi. Ok, men m ap vini. Avèk moun andeyò w m ap pale la wi. M sot rele Dachina l di. Ah ok ok, sa yo genyen? Tèt chaje, gwòs manman. Ansanm avèk ti gason ou te kwaze tou dènyeman an, se avè l w ap vin damou la? Ebyen ok, mwen m pa wè lekòl la menm. Bon ok sèm na fin pale. Epoutan m pa menm kwaze ansanm avèk ti nèg la non. M panse yo l ka rele paske yo k nan lari toutan mwen renmen lakay mwen m chita. Yon kokobe ki san beki lanmou pa vle mwen nan lavi m pou m gen defi mwen plis kwè nan padone ke m ta kondane ou se sèl melodi nwizan pa sispann fredone toutan gen lavi. Misye rele m nan telefòn, li di manzè son piten. Humm kòm Bea ale kounya la ou pran nèg la pou ou nèt ou se sèl chèf kanbiz. Ah ann kite sa pitit ann desann. Bon, imajine w menn, jan m ye lekòl la pa devan ti medam yo menn, pou m wè se mwen menm y ap pouse do al ale ale pou kòm yo jwenn mwen. Ah e pa sa, ou t panse l konsa, ou t panse l konsa. Fyè de sa l ap di, paske mwen renmen fanm mwen. Lanmou fanm sa fè m avèg, paske s on lanmou san fen. Lanmou mwen avè l se yon mizik san refren. Mwen santi m jennen chak fwa m al tann li bò chemen. Yo wè n makonnen chak fwa lanmou nou vle donnen. Ya gentan konnen sa s on lanmou Bondye konnen. Oh bebe. Ou deja, ou deja wè, ou deja wè nèg la yon tizè fanm. Nèg la kote l pral menm pou tizè fanm sa menm. Kevin Oton renmen goumen ou menm. Non e pa goumen nèg la frape. Lanmou pa w fè m avèg, lanmou fè m avèg, oh cheri, cheri, manmi mwen. Lanmou pa w fè m avèg. Lanmou fè m avèg. Lanmou fè m avèg jodi a bèl nan tout sikonstans. Imajine w jou te reponn mwen jan m te sikonstans. Byen, anfòm wi cheri. Poze w. M poze m la wi. Oh, m panse w pa t ap pase la wi. Ou konnen m p ap janm bliye w mwen menm. Ah, e sa pou konnen. Wi, fò m pase wè w. E sa l ye? Ti bagay yo. Alèz. Bon, sa k rive menm? Ah, nou la m poze. Medam, medam, sa k sa k Mirak? Oh, konnen m pa Sa vle di jis pa kache lè w vin la? Non, konnen si m pa wè nou, fò m pase nan baz m vin gade kote moun. Ki van k voye w la menm? Ah, pitit, kote w gen m pral la wi, fò m gade yon minit. E sa m konnen pa Ou pa janm pa gen pwoblèm minit ou menm? Ah, pitit, kote w gen m pral la? Men non pitit, pran non. Oh machè, degaje w met kat sou telefòn wi mezanmi. Pa janm gen minit non. Epi lè m pa mande nou an, ki moun k ap ban mwen? E vre, e vre, e vre. Sa vle di lè w bezwen minit ou pase nan baz. Anfòm, anfòm, gad gwosè fanm nan. Pase w poko tou. Kòman matant mwen ye? Anfòm, men lòt moun yo. Moun anfòm wi chè. Bèl wi. Bèl tou wi. Dim ba w. Sa fè lontan wi. Men kòman Bea ye? Bea ap fè efò wi. Wi, l ap fè efò, l pa pi mal. Ou konnen. Sa w kite lòt bò mwen? Ah, ann ale, nou pral lakay. Nou pral fè zen. Pa gen zen, m gen zen pou m ba w wi, madanm. Mezanmi madanm, kòman bagay yo te ye? Chalè, grangou, ah, kè m fè m mal. Kòman mande, kòman Bea ye? Bea gon sèl bagay ki byen non menm. Kisa menm? Lòt bò, lòt bò menm. Mwen li k ap pale de yon bagay, Bea sot sou kabann nan, sot tonbe. Bea, ah, donk, kòm Dayou pa la pitit, n ap pale wi ki zen pitit. N ap pale de yon ti jenòm ou menm. Ki ti nonm sa? Ah, ou gentan konnen l pitit. Kote l rete? Ah, m pa menm konn kote l rete, men e de li n ap pale. Konnen lòt kouzin mwen an Dayou, n ap pale, lè n fin pale, lè n soti sou kabann nan, m se dlo. Rele, rele Bea, rele Bea, rele Bea pa janm leve. Tèlman sezi. Bon, m rele matant mwen. L ap fè efò kounya. L ap fè efò. Sa pase menm. Bon, nou pral kite, nou pral chanje a ou, pitit. Kilè? N ap chanje wi. Nan semèn nan la, n ap chanje wi. N ap chanje a ou, nou pral. Kote nou rete? M pa konnen, men n ap chanje. N ap planifye sou sa. Kòm Dayou pa la. Dayou ap vini wi. Mwen nan vini. Ann bay yo, n ap pran.